Pitit mwen, sa ka rive ou pa konnen m, men mwen menm, mwen konn tout bagay de ou. Mwen konn lè w chita, mwen konn lè w leve. Mwen abitye a tout ti detay sou ou. Mwen menm konn konbyen cheve ou gen nan tèt ou. Paske mwen te kreye w nan imaj mwen. Se nan mwen ou gen lavi, se nan mwen ou jwenn egzistans ou. Paske ou se pitit mwen. Mwen te gentan konnen w depi avan w te fèt. Mwen te gentan chwazi w menm avan kreyasyon. Ou pa yon erè, paske tout jou w yo ekri nan liv mwen an. Se mwen ki te deside ki kote w t ap fèt e tout kote w t ap rete. Lè m t ap fè w, mwen te pran san m ak tout tan mwen pou m te byen fè w. Se mwen ki te fòme w nan vant manman w, e se mwen ki te mete w deyò nan jou ou te fèt la. Gen yon pakèt moun ki mal reprezante m paske yo pa konnen m. Mwen pa lwen ou e mwen pa fache kont ou. Okontrè, mwen se definisyon lanmou. E se dezi mwen pou m devèse lanmou m sou ou. Tou senpleman paske ou se pitit mwen e mwen se papa w. Mwen ofri w plis ke sa papa terès ou kapab ba w. Paske mwen se yon papa ki san limit. Chak bon kado ou resevwa, yo soti nan mwen. Paske mwen se sila a ki reponn ak tout bezwen w yo. Tout plan m yo pou ou, se pou m ranpli w avèk espwa. Paske mwen renmen w ak yon lanmou ki p ap janm fini. Ou fè kè m kontan. Dèfwa m konn menm chante sou ou. Mwen p ap janm sispann fè bon bagay pou ou. Paske ou trè presye pou mwen. Mwen vle etabli w ak tout kè mwen, ak tout nanm mwen. E mwen vle montre w de grandes choses. Si w chache m ak tout kè w, w ap jwenn mwen. Pran plezi nan mwen, epi m ap ba ou sa kè w dezire. Mwen ka fè anpil bagay pou ou, plis ke menm sa w ka imajine. Paske m se sila a ki te toujou la avè w pou akonpanye w. E mwen se papa a ki toujou konfòte w lè w nan tèt chaje yo. Lè kè w brize, mwen la, tou prè ou. Menm jan yon bèje pòte mouton li, mwen pote w tou prè kè mwen. Mwen gen pou m siye tout dlo nan je w yo, pou m pran tout soufrans ak tout tribilasyon ou te pase sou tè sa. Mwen se papa ou e mwen renmen ou nan menm nivo ke mwen te renmen pitit mwen, Jezi. Paske nan Jezi, mwen revele lanmou m pou ou. Li se reprezantasyon egzak de sa mwen ye. Li te vini pou l te ka montre ke mwen nan menm kan avè w. Mwen pa kont ou. E pou te fè w konnen ke mwen p ap konte peche w yo. Jezi te mouri pou mwen ak ou te kapab rekonsilye. Lanmò li se ekspresyon lanmou mwen pou ou. Mwen te bay tout bagay vag pou m te ka genyen lanmou w. Si w resevwa kado m nan ki se Pitit mwen Jezi, ou resevwa m tou. E anyen p ap janm separe n de lanmou sa. Retounen lakay ou e m va fè pi gwo fèt ke syèl la janm konnen. Mwen se Papa a e m ap toujou ret Papa. Kesyon mwen pou ou se, èske w deside vin pitit mwen? M ap tann ou. Mwen renmen w anpil. Papi w, Bondye Toupwisan.